Mezanmi, sa k ap fèt? Nou anfòm, m espere nou tout anfòm pa lagras de Dye ki gen tout pouvwa. Jodi a se yon plezi pou nou, nou pral montre w kòman w kapab monetize paj pwofesyonèl ou sou Facebook kòrèkteman. Nou vin montre w kòman w kapab monetize sa rapidman san pa rete. Pou fè sa, ou prale sou Facebook pou al monetize paj pwofesyonèl ou. Lè m di paj pwofesyonèl, se lè w te gen yon pwofil epi w tou fè l tounen yon paj. Enben se sa nou vin montre w jodi a la. Nou prale sou Facebook avèk ou. Lè w rive sou Facebook la la konsa, w ap klike sou bouton pwofil ou a la konsa. W ap klike sou la. Lè w rive konsa la, w ap wè li singe konsa. W ap wè yon kote l make voir le tableau de bord. W ap klike sou li. Epi lè w rive konsa la, w ap wè la yo di w gentan di m tout kritè mwen yo gentan ranpli kòrèkteman. Yo di mwen elijib. Ok, kounye a m ap desann pi ba, m prale la kote ki make monetizasyon. M ap klike sou li. Epi lè m rive la, m ap klike la, m ap rive la konsa. W ap wè la kote l make configurer. W ap klike sou configurer. Epi lè w rive la ankò, w ap wè anba la l make démarrer. W ap klike sou démarrer. Ou wè lè m rive la, li ban m pa m nan konsa. Men ou menm li p ap ba w pa w la konsa. Paske pa m nan, m te gentan ranpli enfòmasyon pèman m, enfòmasyon fiskal mwen deja. E sa k fè l ban mwen l konsa. Ou menm lè w rive la, l ap ba w kote pou w ranpli enfòmasyon kont bankè w. Lè w fin ranpli enfòmasyon kont bankè, l pral voye w kote pou w ranpli enfòmasyon fiskal ou. Mwen menm pa m nan te gentan ranpli deja. Si w potko ko ranpli, ou ta renmen konn kòman pou w ranpli l, m ap kite link kòman pou w ranpli l la. M ap kite link lan nan deskripsyon videyo a pou ou pou konn kòman pou w ranpli l. Epi lè w rive la konsa ankò, epi lè w rive la konsa ankò, kounye a li ba w de kont. Sa vle di ou te gen de kont. Sa vle di lè w te gen de kont, kounye a li mande w sou kisa w ap voye, w ap voye l sou ki kont. Wa di men menm mwen te gentan gen etwal sou kont mwen deja, m te gentan ranpli kont mwen an deja. Mwen te gentan ranpli kont mwen an deja, yo mande yo montre m de kont lan deja. Ou menm ki potko genyen ditou, yo pral ba w pou ranpli fòmilè bank ou deja. Men mwen te gentan gen de deja, yo ban mwen tou de. Ok. Apre sa, anba la, w ap klike, w ap wè anba la, gon kote di suivant, anba w ap wè l make ajouter deux informations sou entreprise. Sa vle di, si se yon antrepriz w ap genyen, w ap klike anba. Si se yon patikilye w genyen, w ap klike, w ap wè li tou onksyone anlè a la. Ok, kounye a menm m ap onksyone youn kòrèkteman. Ok, kounye a menm kisa m ap fè menm, m ap klike sou yon kont bank mwen gen anlè a yo la. M ap klike sou yon kont bank mwen gen anlè a yo la. Ok. Epi kounye a la m ap fè suivant anba. Ok, lè m rive la konsa, ou wè m pa rete anpil paske tout bagay ki gentan ok. Ok, kisa m ap fè kounye a la, m ap klike, yo mande m pou m ta mete associer le mode de règlement. Anba yo di m ajouter un nouveau mode de règlement. Ok, m ap annik klike sou sa m te gen deja. Ok, m ap annik klike sou sa anlè a. M klike sou li, m koche l, epi mwen fè associer le mode de règlement. M klike sou li. L ap balanse la, ok. Epi li vin rive la konsa. La l di m, votre demande a été est en cours d'examen. Wè, epi la tout bagay gentan fini la. Yo di merci avoir soumis une demande pour utilisateur publicité Instagram, vous connecterons d'ici 2 semaines pour vous expliquer si votre demande était approuvée. Epi ou fè ok la. Ou fè dènye ok a la. Epi tout bagay gentan ok la kòrèkteman. Kounye a la se repons w ap tann nou la kòrèkteman epi pa gen ankò. Ou deja monetize. Depi kont ou elijib, ou pa t gen okenn pwoblèm avèk kont ou, ou pa t mete anyen ki depase limit respekte dwa yo. Tout bagay deja ok la kòrèkteman, ou deja monetize. Kounye a ou pral ganye lajan, ou pral kapab fè lajan avèk kont ou, avèk paj pwofesyonèl ou sou pwofil ou a, ok. Anben se la nou mete fen nan videyo a. Tchaw tchaw, n ap wè nan lòt videyo ankò. A la prochaine.